make ni Claude Joseph, ni Lambert Joseph, se 50 kòb ak 2 gouden. Nou kwè m manti, gade sinyati mesye yo. Se 2 mesye ki antann yo pou yo fè koudeta sou peyi a. Gen yon akò ki te siyen ant tout politisyen peyi a, 5, 6 fevriye 2021. Kisa yo te di nan akò sa a? Yo bezwen yon gouvènman pwovizwa de ripti. Sela vle di ke yo tout siyen, yo dakò pou y ale nan kasasyon. Yo te menm yo chwazi 3 jij a la kou de kasasyon. Premye moun yo te chwazi a, se Mèt Mecène Jean Louis. Yo te chwazi Wendelle Coq. Yo te chwazi Yvikel Dabrésil. Jodi a, akò sa yo te siyen an, m wè yo bliye l. Yo tèlman prese, yo wè palè a vid, se kouri y ap kouri. M di yo ke on machin ki gen 10, 4 vitès, ou pa kab rantre 10 vitès ladan l. Nan sans sa, nou mande tout moun kanpe dèyè akò ke politisyen nou yo te siyen 5, 6 fevriye 2021 an, ki di yo prale nan kasasyon, menm lè tout enstitisyon yo fin kraze pandan gouvènman phtk. Si m chwazi Claude Joseph, phtk pi rèd. Si m chwazi Joseph Lambert, phtk pi rèd. Sela vle di ke Petro Karibe n ap pale, pwosè Petro Karibe a, nou p ap rive fè l. Pwosè CIRH la, li p ap rive fèt. Pwosè pou Dermalog la, li p ap rive fèt. Akò 5 6 la, m wè l gon pakèt lòt moun ki siyen menm lòt akò ke w ap pale a. Men, se regretab. Raple m kèk pati politik ki te siyen akò 5 6 la. Èske m bezwen ba yo popilarite? Paske m p ap lonmen non yo. Di w pouki m p ap lonmen non yo? Paske yo deja pa popilè. M ap gade dam Fusion an ki te kandida, ki fè 7 pousan vwa nan tout repiblik la. Jodi a se li k ap goumen, batay pete antre yo. M ap gade Sorel, m ap gade Youri, m ap gade tout mesye sa yo nan je k ap siyen ki siyen akò sa jodi a pou Lanbè paske se kòlèg yo pou rive. Tout moun konnen pa t gen eleksyon. Pa t gen eleksyon, gen 2 tyè sena. Kòman sena li menm li kapab konvèti l an asanble jeneral jodi a la pou nou gen Lanbè kòm prezidan? Mwen m di non! Mwen m di non! 7 fevriye a midi nou t ap tann deklarasyon Joseph Lambert ki pou te di prezidan kanpe la! Manda w fini. Li t ap jwe laloz. Li t ap jwe laloz. Li pa t deklare paske l te bezwen rive la. Nou vin tande l ankò, se lè l tande e yo pral fè sa k rele, kòman bagay sa rele menm? Referandòm. Li di sa p ap pase, se lè sa nou vin tande Lanbè ankò. Pèp ayisyen, gen moun ki te toujou nan lari avè nou. Akò 5 6 la, se yo ki te siyen l, se pou yo tounen ladan l. Se enterè y ap chache, yo pa wè peyi a. Se moman ki vini la pou tout Ayisyen chita sou menm tab pou nou jwenn yon solisyon pou peyi a. Se pa ni gran nèg, ni malere. M pa wè rezon yo ka ban mwen an, se nan peyi a m ap viv. Se nan peyi a m ap viv wi, kiyès ki pral ban m rezon la a? Les opposants du pouvoir phtk, m la. Mwen se youn nan opozan yo. M pa kwè l gen mèt, li gen papa, li gen pitit, li gen manman. Se nou tout Ayisyen ki te asèpte pran gaz. Se nou tout Ayisyen ki asèpte gen fanmi nou mouri. Se nou tout Ayisyen ki asèpte nou nan prizon jodi a. Poukisa yo pa ka rete nan akò a? Ok, e nou konnen ansyen prezidan Jovenel Moïse te deja fèmen kou kasasyon, e. Jounen jodi a, m ap poze tèt mwen kesyon, poukisa nèg yo te fè yon akò 6, 5 6 fevriye pou epoutan jounen jodi a, jan yo t ap bouste l, jan yo t ap, yo te kanpe dèyè l, yo t ap di kou de kasasyon, enben ou wè jounen jodi a, se yo menm yo menm sa a ki kouri, ki pa ka kanpe dèyè akò a, k ap kouri dèyè akò a. Nou menm antanke pèp, nou te ranmase akò sa a. Se sa k koz nou vini sou tab lan jodi dimanch lan pou nou bay konferans sa pou n di nou kontinye dèyè, nou kontinye kanpe dèyè kou de kasasyon. Rezon ki koz nou kanpe dèyè kou de kasasyon, se vre Jovenel Moïse li ale, fason l ale a fè nou mal anpil. Paske se mèt chat la ki manje chat la. Pa vin lage chay sou kaka kleren bò ki rete nan zòn nan. M di se mèt chat ki manje chat, pa vin lage chay lan sou kaka kleren ki nan zòn nan. Pa bliye, yo te fè, yo te di ke yo fè yon kouta, yon tantativ koudeta sou Jovenel Moïse deja. Enben, Dimitri Herard te ranmase l, li te, li te, li te kwape l. Poukisa, jounen jodi a, yo pral asasine prezidan w, ke ou se chèf sekirite palè a, ou pa ka, ou pa t ka detounen l? Kote chèf sekirite Jovenel Moïse lan te ye? Tout sa yo se kesyon n ap poze. Kote Martelly ye nan kesyon bagay sa? Kote Joseph Jouthe ye, Joseph Lambert ye nan kesyon asasina? Tout nèg sa yo gen foli prezidan. Ti Claude gen foli prezidan. W ap gade nan masak ki te fèt nan 32 a, Ti Claude t ap kriye. Anben nan koudeta yo bay Jovenel Moïse lan, Ti Claude se byèlbrè, se chanpay li pete. Paske li gen yon lwa prezidan ki danse nan tèt li. Men nou menm antanke lajenès, nou di konsa, Moralite nou pa kab trennen nan rigòl toujou. Fòk nou ranmase baton peleren nou pou nou di konsa kou de kasasyon. E kou de kasasyon an, y ap dakò jan yo vle a. Jan yo vle a. Nou pa ka kouri pou moun ankò. Nou pa ka pè moun ankò. Paske se nou menm ki pran bal. Se nou menm ki pran gaz. Se nou menm ki sibi tout zak malvèsasyon yo. Enben jounen jodi a, nou ka gade moun k ap kouri dèyè Lanbè yo. Di ye gen pwoblèm ansanm avèk li. Moun k ap kouri dèyè Ti Claude la, kiyès ki enpoze l? Se madam Larim ki enpoze l. Mwen m di moun sa yo, yo pa menm gen valè nan peyi yo. Poukisa se yo menm k ap vin enpoze? Lè fout Lèzetazini ap regle afè m pa fout fouye dyòl yo nan zafè yo. Men yo pa gen dwa fouye dyòl yo tou nan zafè m. Mwen menm peyi an se pou mwen li ye. Se peyi Jean Jacques Dessalines te ba nou. Se peyi Chalmay Perel te ba nou. Se peyi Kapwa Lamò te ba nou. Yo pa ka ap manniganse. Nou di jistis pou Jovenel Moïse. Fò nou jwenn jistis. Si nou chèche jistis Jovenel Moïse, peyi a, n ap jwenn jistis Petro Caribe. Si nou jwenn jistis Jovenel Moïse, n ap jwenn kòb CIH la. Si nou jwenn jistis Jovenel Moïse, n ap jwenn jistis prizonye politik yo. Si nou jwenn jistis Jovenel Moïse, n ap jwenn jistis Diego, Antoinette Duclaire. N ap jwenn jistis sa yo. N ap jwenn jistis Mèt Dorval. Se sa k koz nou menm nou di kou de kasasyon. Nèg yo pè, nèg yo se pwojè bidon yo genyen. Se pwojè pou y al pou y al fè makrèl, pou y al fè krèy yo genyen. Enben nou menm nou di sèt fwa si sa e pou pèp la. Nou di sa se pou pèp la paske nou bouke, nou bouke. Yo pa bezwen, wè zam yo te bay deja, li pral kanpe anfas yo. Yo pa bezwen pè. Sa yo te wè a, se tòkèt lan. Chay la dèyè. E nou prale avèk fòs, e n ap prale avèk fraka, se yo k pou pè. Paske nou pi plis, nou pi fò. Mèsi. Non pa m se Pierre Bonson, pòt pawòl MOGAP, Mouvman Gadyen Pèp la. N ap kontinye kanpe nan kan an pou n defann pèp la pou l pa pran nenpòt gòl òje nan men ti malfektè, laboujwazi santi sa yo ki pa gen okenn pwojè pou Ayiti. Se pwojè bidon yo genyen, se pwojè tout kòb yo nan bank aletranje. Yo pa fè anyen anndan peyi an. Nèg sa yo pa gen okenn endistri anndan peyi an. Yo pa gen anyen anndan peyi an. Yo pa fè anyen anndan peyi an. Avantaj yo se pou se pou aletranje. Enben mwen menm kòm m se pitit peyi a, mwen pa gen peyi kòm de rechanj, m chwazi pou m batay, pou m defann rèv papa nasyon an palan de Jean Jacques Dessalines. Tout moun ki panse ke yo kapab kanpe devan, yo kapab bare rèv sa sou wout li, enben tren mobilizasyon ap pase sou ou. Mèsi laprès.